Si jodi an la, Bedjine vin tounen yon queen nan endistri an, se pa rapò avèk kolaborasyon Kadilak. Lòt pwoblèm ankò, moun yo genyen espesyalman avèk Kadilak, yo vin estime pa rapò duo ke Kadilak genyen avèk Bedjine nan vin enpeche ke Kadilak pwodui pou yo. E n ap swiv, nan pa nan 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 tan lontan yo, Kadilak te konn ede oubyen e pwodui pou on seri atis, e gen atis ki te konn ap antre egzakteman anba Kadilak. Se pou yo te ka benefisye de talan Kadilak. E si n ap gade, pi fò atak yo, pi fò frap yo, se Kadilak yo frape. Lè se Kadilak yo frape a, se pa san rezon. Paske, yo gentan konn se Kadilak ki enpeche yo pwoche pre Bedjine. E n ap sonje yo te vin avèk yon rimè lontan, Kadilak konn bat Bedjine. Se yon fason aske yo te kapab pwovoke popilasyon an kont Kadilak, yon fason pou jounen jodi a pou nou tout te kapab konnen se Kadilak ki enpeche Bedjine sa li ye a. Kadilak pa enpeche Bedjine sa li ye a, men Kadilak enpeche yo fè Bedjine sa yo anvi fè Bedjine nan. E sa moutre aklè, anpil fanm ou wè medya ap pwomote jodi a, medya yo gen gwo enterè nan yo. E enterè yo gen nan yo a, se pa ti enterè piti. E sa moutre tou, atis yo di, ok, ann pran yon egzanp ki trè klè. Yo di Kadilak enpeche, Willy sa k ap fèt? Enpeche Bedjine avanse. Men gen de atis ki lib. Ok? Gon seri atis ki lib. M sonje Dadou te di, oh le jour Bedjine kite Kadilak, l ap, sa Dadou ka fè pou Bedjine? Dadou pa ka fè anyen pou Bedjine, Dadou gen pwoblèm pèsonèl li avèk Kadilak, li oblije itilize koulwa sa pou l kapab frape Kadilak. Men demen si Dye ve la, Bedjine ta, se pa yon bagay k ap janm fèt e m janm swete fèt tou, fè tou. Bedjine ta chwazi di ok, jan moun yo di an, ok, ban m kite Kadilak. Men kisa yo pral fè? Yo premyèman, si Bedjine ta rive nan pozisyon oubyen ta an difikilte, m panse ke kisa yo pral itilize kounye a la? Yo pral itilize taktik pou di ke Bedjine te nan men Kadilak, li te kite l jodi a men sa l ap sibi. E kounye a la, yo pral di Bedjine, m ap ede w fè mizik sa, paske sa yo pa janm konnen, jodi a la Bedjine Kadilak, ok, Bedjine Kadilak, Kadilak se li menm ki fè anrejistreman lè Bedjine ap sot son mizik wi. Se Kadilak avèk Majiko, Majiko pwodui beat lan Kadilak menm fè anrejistreman wi. Jounen jodi a la, se on grenn, de twa grenn atis ki pa peye studio wi. Ay di objektif yo se gade kòman yo kapab etèn Bedjine nan sans sa. Mwen se sa fè m swete ke Bedjine konprann e konnen tou. E m kwè l konn sa deja. M pa byen di sa. E m tande Bedjine t ap di, e de Bedjine te fè yon deklarasyon lòt jou, Bedjine pran kè m. Li di w konsa Kadilak prefere parèt lèd li menm pou l parèt bèl. Sa vle di chak fanm ta dwe gen yon nèg konsa nan antouraj ou, oubyen yon zanmi, oubyen yon kolaboratè. An depan sa moun yo ye pase m pa ka ofisyalize relasyon moun yo. M pa ka di wi, m pa ka di.